pou nou wè ke mondyal lan pa piti. Sa Afrik di Sid te vin regle menm? Epi pou m di nou ke yo kòmanse match lan sou yon bon pye avèk yon bon vibe. Tande yo k ap chante avan menm ke yo rive sou teren an, tande. طقوس معينة مختلفة. Y ap rale bon enèji. Lè w ap gade 11 de départ yo an tou, sa kite dlo nan bouch. Sa fè w panse ke yo pral ranvèse Meksiken yo, fè bòn enpresyon pou lòt ekip Afrik ki pral vini yo. Ebyen, san bri san kont Meksiken yo ranvèse yo. Pa t gen anyen de plezan nan jwèt yo, yo te sèlman rete ap defann. Yon sòti bal yo pa t menm ka rive byen fè. Pou m di nou pandan 90 minit se sèlman 3 tir ke yo arive fè. Premye match 3 karton wouj, panse ke an tèm de divètisman avèk animasyon, sot viv li nan match sila. Etan done ke se mondyal, nou la pou bèl koulè, nou la pou bèl imaj, ekip meksikèn nan ki ban nou premye bèl imaj lan, aprè yon erè de gadyen afriken an, ekip meksikèn nan ki fon bon pressing. Quiñones li menm ki rekipere balon an e san ezite li pase l anba dèyè l. Dezyèm mitan rive, ondirè afriken yo pi pèdi nan jwèt. Man ke w panse yo ta pouse pou yo redwi skò lan, ebyen se wè yo wè ke yo twòp sou teren an. Sithole ki fè yon vye fot e pran premye katon wouj pou mondyal lan. Ebyen nan 67 èm minit de je, Jiménez li menm li fè brek lan. Sou yon trè bon sant de koyekipye li, n ap gade li ki mande pwofondè lan. Afriken yo ki bliye l nan dezyèm poto an, li resevwa balon an sou tèt li e san ezite li double miz lan. Swit aprè, Zwane ki pran dezyèm katon wouj lan pou Afrik di Sid, sanzoubliye Montes ki pran youn tou.